Manman cheri. Oh, Jimmy, Jimmy, pa mwen, pa mwen. Mwen m pa nan bagay konsa avè w non. M pa nan kaka konsa. M ap fè mache chache w m pa ka jwenn ou. Mache! Mache, mache, mache! Mesye oh, mesye, gade travay ti nèg la, mesye, gade travay ti nèg la. E poukisa w chwazi plan sa pou fè, hein? E pitit, poukisa w chwazi pou pran tèt ou la? Sa k ap pran w la? Solisyon nan men w, degaje w konnen. Sa m mete. Oh! Oh! E sa k pase fi sa la menm? Pè la. Yo, ou konprann tout nèg te ka gen yon relasyon pèzib. Tout nèg te ka avèk yon fanm, fanm nan kite yo. Men m ap di w yon grenn bagay menn. Ou pa ka fè tifi gwo frizèt bò lari a konsa menn. W ap fè pale gason mal menn. A kèlkeswa nivo ou te ka renmen yon fanm menn, fò w konnen kè brize pa lanmò menn. Bay parese w ap regle la menn. Leve pou w al redamou yon lòt fanm menn. Ou mèt tann mwen, m ap vini. Ey, pitit, sa w genyen? Sa w genyen konsa w anfòle konsa? Kò w te byen pwòp, sa k pase w? Sa k genyen? Cheri doudou. Wi, Jimmy, Jimmy, pa mwen, pa mwen, Jimmy. Sandiana, m pa konprann non sa k pase. Kòman sa t pase a, Jimmy? Ou konn sa t pase a byen. Si w pa eksplike m, kòman w ap fè konnen sa k pase? Men Jimmy fè figi l byen chèch, l ap di m kwa si m pa eksplike l kòman l ap fè konnen. Jimmy, m rele w, telefòn ou sone, tan pou w pran apèl la, w voye apèl la ale, Jimmy. E poutèt sa m pa pale avè w la. Sa t pase menm, Jimmy? Ah non, cheri. Sa pa t rezon pou w te gentan ap fache nan tout nivo sa. Pito w te mande m esplikasyon sa k te pase, olye pou w t ap bourade m nan mitan moun tankou moun ou pa rekonèt. Kòman pou m te mande w sa k te pase a, Jimmy? M rele w, telefòn nan sone, ou voye apèl la ale. Omwen, ou ta tounen m apèl la ankò, ou pa tounen m apèl la. Kòman w fè w ap vin pran pwòz ou pa konn sa k pase a? Cheri, m pral di w sa k pase a e w ap wè sa k te fè m pa t pran apèl ou. Esplike m non. Cheri, ou konnen m te gentan esplike w fen desanm nan fòk nou marye, pa vre? Ou pa t sonje sa? M konnen sa deja, Jimmy. Piske w te gentan konn sa, cheri, m te nan preparasyon. An, ou te nan preparasyon maryaj, epitou w pa t rele m pou nou te al prepare ansanm? Manmi, ede a mouton. Waw bebe! Ou fè m sezi wi cheri. M te nan preparasyon. Ou serye? Se vini m vini avè l, w ap mezire l. Apre sa m al bay grave non sou li. Antouka. Antoulèka l vrèman bèl wi cheri. Bon, wa eskize m paske m konnen yon move bagay ou t al regle, lè m gade, m wè li vrèman bèl. Ou dakò pa gen pwoblèm. Èske w wè telefòn nan te enpòtan pou w ap verifye dènye apèl pou sa? Pa tèlman non, men antoulèka. Men m p ap rete non. M prale paske lakay ou m ta prale m pa gen pou m tounen ankò. Pa gen pwoblèm non. Sèl bagay m rete pou m al grave non w lan ladan li. M ka toujou pran yon ti, pou yon frèch avè l aprè midi a epi m al grave non l sou ou aprè, sa w di? Ok. Se, si m pa mwen k rele Jimmy an, m pa bon avèk mòso fanm sa a non. Kòm m pot bag la, bag la e bag maryaj manman m, m ap fè tout sa k depann de mwen m al dèyè l nan men l. M pral kouri rele l la, m al ba l yon randevou pou m di l pou l vin avèk li epitou pou m poze l bay òfèv la. Byen petèt m a prezante l bay Midley tou. Epi, yo tout a gen gran espwa, yo pral marye. Epi, y a pran nan 3 wa. Waw! Mezanmi, epa nèg la gentan banm bag mezanmi? Hey, pou di yon bagay serye Jimmy ap fè a? Wè Jimmy gentan banm bag mezanmi. Antoulèka mezanmi bag la vrèman bèl wi. Kounya lèm rive lakay mwen la, m pral rive yon lòt jan paske m te sòti konsa, m antre a bag mwen. Map swiv Jimmy pou mwen. M pap rete pèdi tan m toutan non non bagay Midley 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 toutan e kòmsi m ta toujou se moun fou m ye k ap kalonnen nan lanmè wòch m pap ret pèdi tan m nan dèyè Midley non pandansetan m plen moun ki renmen m gade yon Minouch ki la menm menm si se mouri l ap mouri pou mwen poutan m rete la m ap pèdi tan m nan Midley non Midley m raple m Sonley te di m yon bagay wi. Yo, ou konprann tout nèg te ka gen yon relasyon ou pèdi. Tout nèg te ka avèk yon fanm, fanm nan kite yo. Men m ap di w yon grenn bagay men. Ou pa ka fè ti figi w frizèt bò laryè konsa men. Ou fè pale gason mal men. A kèlkeswa nivo ou te ka renmen yon fanm men. Fò w konnen kè brize pa lanmò men. Bay parese w ap regle la men. Leve pou w al redamou yon lòt fanm men. Ok. M resi pa ranje ti flè m yo la. Se youn gen kèk jou m pa wouze yo non mesye. M gate la wi. Bonswa minis. Oh bonswa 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 m gen kèk jou m pa wè w wi. Anfòm. Piti ki vant mennen w la tann dat m pa wè w ou pap chita m banm al pran chèz pou mwen. Bon ou konnen e kè m ki vide vè ou menm donk. Ou pa fatige w non. M ap pran la. Men pa gen pwoblèm non, di m non sa k pase menm, kòman w ye menm, m gen lontan nou pa wè, sa k pase menm? Ebyen ou konnen, nèg anfòm, m wè de jou an jou pi bèl w ap vin pi bèl. Ou konnen, fè efò konsa pou m fè efò wi. Bon, mwen vle brèf nan rezon ki mennen m vè ou menm jodi a. M raple pandan yon bon bout tan ou te toujou la pou mwen nan tout pwoblèm ke mwen te gen ansanm a Medley. Anfèt, m kwè ke ou te okouran de adiksyon m pou Medley. E malgre tout pwoblèm ki te gen antre mwen menm a Medley, konfli yo, ou konnen ke mwen te toujou rete renmen l. Men, aprè etid ke mwen fin fè, m fini pa remake ke relasyon ant mwen menm a Medley la se yon batay ki pèdi. E lòt etid ke m fè ankò, mwen wè ke ou parèt inik moun ki te kapab jwenn kle kè m pou, kòman m te ka di sa? Ou se inik moun ke m vle fè konfyans avèk kle kè m. Donk jodi a, mwen vle ofri w kè m. M pa konn kisa w panse. Wi, m tande sa w di a, m konprann sa w di a. E m se yon moun ki vrèman sensè. M vrèman sensè e m toujou fè w santi lanmou m pou ou. Men sa ke m ta gen yon ti dout, petèt pou tout rapò, tout sa ke mwen fè, tout jan m prezante devan w, m wè w te toujou renmen Midley. Men m pa vle kòmsi ou sonje dènyeman m te di w konsa ke e gen yon tan pou chak choz. E m vin santi ke kounye a la w ta pran yon desizyon ansanm avè m, m ta renmen ke pou pran pou w si de santiman ke w santi pou mwen. Jis, m tou prèt pou ou, m tou prèt pou ou e m renmen w, m renmen w a tout kè m. Men m pa ta renmen w vin ban m pwoblèm demen si Dye vle pou w toujou rete renmen ex ou. M panse ke sa fè lontan depi ou te konn ap fè m dè apwòch men m te fè sanblan ke m pa t konprann. Se paske m te toujou resanti kèk bagay pou Midley. Men si jodi a ou wè mwen apwoche m vè ou menm donk se paske mwen eseye inyore Midley. Wi, se jan m di w la, e petèt pa gen anpil tan ki pase, m ta renmen w mete santiman w nan lòd. Pou w ka konnen, pou w ka konnen reyèlman vre kisa kè w santi vrèman vre. Petèt ou ka di m ke kounya la ou gon zye pou mwen, men ou ka toujou, lespri w toujou ap boulvèse, ou toujou nan konfizyon an, men m ta renmen nou pran yon ti tan, nou pa twò presipite. Menm jan m di w la, m renmen w sèt, men m pa ta renmen deside pou w vin ban m pwoblèm, pou w toujou rete nan ex ou, ex ou, pou w ta vin ban m pwoblèm. Ou ka vini di m ke kounya la ou santi yon santiman pou mwen, jis ou ka vin santi w ta vle konsole bò kote m, men e pa sa m ap atann nan ou menm, m ap atann ou menm menm. Ou menm menm m ap atann. Ban m di w Minouch. Jan w wè o depa ou te di m ke ou se yon moun ki sensè. Mwen menm egalman m se yon moun ki trè trè sensè. Si ou wè mwen apwoche w kounya se paske kè m pa gen Midley ladan l ankò. M jis vle pou nou konstwi yon relasyon ansanm kote pa gen moun k ap ban nou pwoblèm. Se sa ke mwen mwen vle. Donk afè Meet Midley lan, li sot nan tèt mwen e m swete ke w retire l nan tèt ou tou. Se sa ke mwen mwen vle. M tande sa, men se pa men sa ke n ap eseye fè. N ap toujou dyaloge, n ap toujou gen yon ti relasyon pi pwofon pou nou wè kòman nou te ka reyalize relasyon ke ou mande pou nou pran an. An nou fè yon ti dyalòg pa rapò de fason ke nou pale, si nou wè nou ka fè yon bagay, n ap fè yon bagay, men m p ap. prese, poutèt m pase twòp mizè ansanm avè w, m fè w konprann anpil bèl bagay, men kounye a la m on ti jan nan dout de sa ke w di m nan. Ou eseye konprann mwen, sa pa vle di ke m p ap nan yon relasyon ansanm avè w, men m ta renmen pou nou pran yon ti tan. M panse ke sa fè lontan depi w konnen m. M pa wè rezon nou oblije ap pran tan ankò. Paske ou konnen nan boule tan, boule tan. Donk, sa w wè k rive m la kounya, li ka rive demen ou menm tou. Si lè ou te ouvri kè w ban mwen an, m te annik tou pwofite, m panse ke nou t ap gentan ansanm deja. M jis vle ke nou ansanm. Wè, m pa ka di w wi pou le moman n ap pale a. Ban m yon ti tan oubyen ban m yon semèn. Ban m yon semèn, mwen m a rele w, m a di w kòman sa ye. Ban m yon semèn pou m reflechi. Ou konnen, yon semèn se tankou yon milenè ke l ye pou mwen. Paske m pa ta renmen ap pèdi tan ankò. Ou te mèt konfye nan mwen, ou p ap pèdi tan. Antoulèka, Minou, se te yon plezi, donk m espere ke n ap kontinye pale epi ou panse pou mwen, dakò? M ap fè sa, m ap fè sa. Depi m di w sa, depi m te di w sa, m ap fè sa. Pa bezwen enkyete w. Mwen dakò. M kontan wè w, m kontan wè w. Dakò. Mèsi. Bon, gade kilè ti nèg la vin santi yon bagay pou mwen. Ou kwè se vre, sa l santi a e sa vrèman vre. Men m p ap twò kouri di l non, wi wi. M ap kite l fè yon ti reflechi ak kè l toujou. Oh! Bon dat m ap tann ou la, kote w te ye ou menm? Gade w mete, e pa dat ou mete m kanpe la menm. Ou konnen frè m, lè e Sendomeng ou prale menn, fò w byen prepare w paske ou konnen frè m, se pa li sa nèg la ye, paske ou konnen moun pa pral a pa pye. Sa k pase menm? Tout bagay gentan oke? Ou menm e ou menm m ap tann. Men m gentan prè, n ap lage. Yon sèl bagay frè m. Sa pa fin fè nou pral pase. Ou tande? Pase ou konnen nou pa gen papye menn. Ou te fè yon ti spò maten an, paske ou konnen nèg pral kouri pou imigrasyon di non kòman bagay yo ye. Monchè, m p ap ba w manti, men m fè tout preparasyon. Jan w wè m piti a, m pa piti pou granmèsi. M pa konn si w p ap twò lou menm pou kouri, men mwen m santi pye m bon pou m kouri, patnè m. Anben, pa gen pwoblèm, spò, nou prale. Men yon sèl bagay frè m, si m ta rive sou fwontyè a, kòb mwen pa rive pou nèg moute ansanm avè m. M ap, nenpòt ti masisi ki ta mande m achte w frè m, m ap vann ou, m ale, m kite w ou konnen. Monchè, mwen m p ap gen pwoblèm, men pa imajine w ke se mwen sèlman w ka vann. On masisi ka plis renmen w pase m, pase mouda w pi gwo ke mouda m. Nèg a ka wè avantaj nan ou ke mwen. M pa konn antre nou de a kiyès k ap vann lòt. Kanmenm nou prale, sa k pou fèt la l ap fèt. Avantaj mwen menm m genyen, mwen menm m konn fè tè a deja, ou menm se premye fwa w prale. Kòman w pral di w ap vann mwen? Non, eksperyans yo k ap pale. Lè n rive, n ap wè sa k ap fèt la. Ann pa pèdi tan, ann al regle sa pito. Anben oke, nou prale. Aksyon. Midley! Sonley! Kòman w ye la? M anfòm e pou ou? Ou konnen n ap bouje, sa k ap fèt menm? A ou konnen nou la. Pa janm wè w pitit? A pitit nou sou yon lòt pant la, n ap regle yon bagay trè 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 espesyal la. Sa w di m la? E m pral marye wi an pasan. Sa w pral fè? M pral marye! E alò? Poko, a kiyès? A Wilton? Ki Wilton sa w ap pale la? Dat m te kite Wilton? Ebyen mwen w ap bèl timoun de jou an jou wi. Ou konnen nou te toujou bèl gras a Dye. An pasan, kòm m rekonèt ou lontan e ou s on moun serye, m ap pran w pou parenn wi oubyen gason donè. M pa konnen. Waw! M pa konprann. Sa k pase? Anndan relasyon, relasyon pa m pa mache konsa non. Men sa w genyen cheri? Kisa w genyen? M al lakay ou, m pa jwenn ou kounya e nan lari w ap pwomennen. Sa w ap fè la? Atan, Jimmy, sa k pase? M konnen w s on nèg serye nan zòn nan menn. Zanmi pa m, afè pa m m ap regle la kounya tande zanmi m. Ou konn sa k pase? Chak moun jere vi yo jan yo konnen. Mwen m ap jere relasyon pa m nan, kite m jere l jan m vle tande. An, se mennaj ou oubyen mari w? Mennaj mwen. Chaje. Bòn vi a de. Mwen m pa nan bagay konsa avè w non. M pa nan kaka konsa. M ap pede mache chache w m pa ka jwenn ou. Mache! Mache, mache, mache! Mache!